Mezanmi, jodi a 27 oktòb 2023, mezanmi. Men, sa se yon Jimex. Sa se yon Jimex mwen debouche pou m bay yon pitit mwen. Kounye a, pandan m pral bay timoun nan bwè l, epi menm kote a, e lè m vide l nan yon gode, nou wè l tou nwè konsa. Mwen pran kouto sa, mwen pran kouto sa, lè m wè l la, kounye a la, menm kote a, m di bon, ban m gade sa k anndan l. M ap gade yon bagay konsa nan eta sa la, jan w ap gade la. Men ni tout moun, nou tout wè se yon Jimex li ye, men ni Jimex. Kounye a lè m koupe l, m gade, o, o, wòl se m sezi. M tèlman sezi, men kijan m jwenn, men kijan m jwenn anndan l. Men kijan m jwenn anndan l, men ni. Ou wè sa m pral la, men ni. Konsa m jwenn anndan l, men. Men sa m jwenn anndan l. Men anndan bagay la, men ni. Ou wè menm anndan l tou nwa, tou nwa, tou nwa, tou nwa. Kounye a la, si se debouche m te annik debouche l, li glase, kounye a m te bay timoun nan bwè l inikman. Kounye a ou wè sa k te ka rive nan timoun sa mezanmi. Mezanmi nou pran prekosyon, dayè m pa bezwen views, m pa sou TikTok, ni m pa sou YouTube, m pa bezwen anyen, se jis mwen m pa voye moute. M pa voye m ap voye moute sou yon bagay, dayè se yon kès m achte. Se yon kès m achte. Men sa m jwenn anndan l, lè m fouye menm anndan l, men sa m jwenn. Kounye a, lè bagay sa te tonbe nan trip pitit mwen, yon timoun, youn gen 13 an, youn gen 5 an. E yo bwè l deja. Yo bwè l deja. E yo bwè l, lè m al travay, yo bwè l deja. Men sa m jwenn anndan l. Ki men ni, men ni. Sa pa fouti di m se pa yon pwazon lan yo lage anndan bagay sa ki pou ba nou kansè, pou ba yon bann bagay. Mezanmi, men ni. Anvan nou bay yon moun bwè yon Jimex kounye a la, se pou nou tout gade anndan l, mezanmi. Men, m pran l, men ni, m vle fè nou wè m pa kenbe l pou kò m. Nou menm menm pou n ka sove vi pa nou. Men ni, men sa m jwenn anndan l. E pa voye m ap voye moute. Si m vle m ka moutre nou tout kès la. Men kès la, mon lòt Jimex, sa m vide l, li pa gen anyen anndan l. M gen youn nan iglou a la, ki nan iglou a la, li fè glas, li fè glas, m poko ka wè anndan l, m pè bwè l kounye a la. Malgre yo pa t konnen, yo menm yo gentan bwè ladan, mwen menm mwen pè bwè l, mwen pè ba yo bwè bagay sa. Atò w achte yon kès Jimex pou 620 dola, men ni. Men sa m jwenn anndan l. Sa se Jimex sa ki nan iglou a. Men kote, men kote, men kouto a, kote m fann li, piske m wè l konsa, m fann li, bon gade ki jan bagay la rete anwo dlo a, wè. Wè ki jan l rete anwo dlo a? Men ki jan l rete anwo dlo a. Men l kaye nan gode a la. Men ni, n ap gade l kaye anndan gode a, men li kaye anndan gode a. Men sa m jwenn anndan Jimex sa. Bon, men l tonbe anwo sa, men, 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 mezanmi, men. A mezanmi, nou pridan a vant nou. Se yon enfòmasyon, se yon konsèy, m pa kenbe l pou kò m, pou nou menm menm pou degaje nou, lè n ap ba yon timoun bwè, Jimex pa mete l nan bwat pou li konsa, jis pran l, fann li, gade si pa gen menm bagay sa m jwenn anndan pa m nan, anndan youn nan kès pa m nan. Mezanmi, se te yon konsèy. Bon dimanch, se Wesley.